Bebeto, ou lakay ou, e Amazan te deja la. Bebeto, monchè, byenveni, kòman nou ye? E bonswa, bonjou, oubyen bonswa li ye? Bonswa li ye, bonswa li ye. Bonswa, bonswa. N ap salye tout moun, e m byen kontan. Premye fwa m rankontre bon ti pyès, bòdè pa m, nèg respektye. E si de lòt pa di m pale byen de ou, sa se jalouzi. Purement la jalousie. M gen anpil respè pou ou, bòdè. Mèsi, bòdè, mèsi. E m poko menm respekte w o nivo on gran animatè, m respekte w o nivo de on òm kòmsi ki save, on la kon moun ki respekte moun, bòdè. Yeah, man. Mwen renmen konsa, men an prive m lage l, epi an piblik m lage l pi bèl toujou. Mèsi anpil, man. E bonswa tout moun, epi se pou la premyè fwa ke mwen menm, de lòd, mennen mwen anndan Radyo Enèji. E pa gen klòch la. Nou sa gen, non, n ap bay men an, n ap bay men an. N ap bat bravo pou de lòd, paske, e lòt verite a, se ke on bèl radyo konsa, e tout jan w gade l, se on bèl radyo. E moun ki responsab radyo a, m p ap site non l, kòmsi pou se la premyè fwa pou Bebeto ap antre nan on bèl radyo konsa, nan vil la. Sa, petèt pa t ko gen yon show. Sa se mwen 5. Non, Bebeto pèsonèlman avèk mèt radyo a, nou ta sipoze rankontre la, bwè diven. Paske radyo a twò bèl. Oh, bagay serye. Baby, sa k ap fèt? Pale nou non. Felisitasyon, felisitasyon. Oh, enben, mikwo a, enben, se yon sèl mikwo ki genyen. M gen mikwo pa m, m ap pale, nèg ap di Bebeto sa k ap fèt. E m ap felisite Radyo Enèji, bèl radyo, si gon radyo, si gon grenn, m p ap di yon grenn, si gen de twa radyo nan Boston, animatè e atis ka vini pou yo fè bèl entèvyou, pou yo santi yo alèz, gen dlo, gen diven, gen bagay, ou ka fè foto, tout bagay. Tout bagay nèt. E mikwo a bon, kas la bon. Oh, w ap byen sonnen la, gason. Pelèj Maslé, big up, frè m. Ann ale. Baby, e avan ke nou antre dan lè detay,